Bon, ban m kanpe mizik la. Gon mesaj m pral fè pase la. Ban m kite mizik la nan background. Ok. Mwen te nan lari an la. E mwen pase nan yon fleris. M achte flè sa n ap gade a la. Se yon sipriz mwen pral fè mennaj mwen. Nou konnen medam yo renmen sa anpil. Yo renmen lè w fè yo sipriz. Yo renmen lè w pote ti kado w ba yo. M konnen nèg jènjan yo, nèg ki womantik yo, m konnen nou konn ti bagay sa. Sa yon ti bagay nou konnen deja. E se pa sèlman mennaj ou, madanm ou ou ka fè kado flè. Ou ka fè manman w kado flè, ou ka fè sè w kado flè. Paske se fi yo ye tou, yo chè pou ou, yo renmen sa tou, yo renmen sa anpil. Ou ka pa gen gwo lajan pou ba fi a. Men, ou konn sa l renmen, chèche konn sa l renmen. Sa w konnen l renmen an, toujou ofri l li, toujou ba li l, fè l sipriz. Lè sa moun sa ap santi li byen bò kote w, l ap santi li alèz, l ap santi li nan po l bò kote w. Mesye jènjan yo, nou konn sa deja. Dèfwa, nou konn di medam yo renmen lajan. Se pa lajan sèlman medam yo renmen. Medam yo konn di tou, konn di sa tou, yo konn di yo renmen lajan. Se pa lajan sèlman yo renmen. Medam yo gen anpil lòt bagay yo renmen. Wa imajine w, si medam yo se lajan sèlman yo te renmen. Ou pa panse se moun ki gen lajan sèlman ki t ap gen madanm, ki t ap gen mennaj? E nou pa konn wè tou, gen de fanm ki konn avèk yon moun ki ka ba yo tout sa yo gen bezwen. Yo kite moun sa, y al pran yon moun ki pa menm ka ba yo manje. Lè sa kisa w pral di? Ou pral di, a, fanm sa salòp. Ou pral di fanm sa pa bon. Fanm nan sesi, fanm nan sela. Poutan non. Ou ka nan panse pa w, ou ka wè moun nan ap byen viv avèk moun ki bò kote l la. Poutan non, li p ap byen viv, l ap mal viv. Sa pral depann de tretman ou ba moun nan. Si w pa ba moun nan yon bon tretman, li p ap santi l alèz non bò kote w. Li p ap santi l alèz non bò kote w. Ou pa konn sa? Li p ap alèz bò kote w. Toujou ba medam yo sipriz mesye. Jènjan yo nou konn sa. Ba yo ti kado yo. Lè sa y ap kontan. Si w se yon vrè womantik, si w se yon vrè womantik, nèg pa ka pran madanm ou, nèg pa ka pran fanm ou. Antanke jènjan w ap konn tout sa madanm ou renmen, tout sa pou fè pou li. Nèg pa ka pran fanm ou. Ok mesye, nou konn tou, nou konn bagay sa yo deja, nou ka fè ti bagay sa yo. M konnen gen moun ki pral di a m ap pale pou medam yo sèlman. E medam yo tou, yo konn ba mesye yo kado, yo konn ki kado tou pou yo ba, pou yo ba mennaj yo. Ok. M gon lòt mesaj m bezwen fè pase paske gen de seri de bagay m konn ap wè ki pa t gentan rive m mwen menm, jounen jodi a, mwen vle fè yon ti pase sou sa. Se pou si yon moun te konn ap fè l oubyen si w ta nan sitiyasyon sa pou w pa fè l ankò. Sa rive souvan, dèfwa lè w wè yon manman avèk papa ap viv ansanm, yo gen pitit gason nan kay la. Lè yo nan kont, pitit gason an toujou, tankou lè yo nan kont, y ap goumen, pitit gason an toujou al ba papa kou, paske papa ap goumen a manman l. Mesye, pa fè sa. Pa fè sa, mesye. Mesye, pa fè sa. Ti jèn jan nou ye tou. Nou gen mennaj. Nou konn nan kont a mennaj nou, nou konn leve, nou konn leve men nou sou mennaj nou. Lè sa se paske nou fache, se paske mennaj la fè nou yon bagay ki pa bon. Ebyen se menm jan tou papa nou ka nan kont avèk manman nou, epi manman an gen yon bagay li fè l oubyen gen yon bagay manman di li fache, li tire manman yon kou. Lè sa ou menm antanke pitit gason, se pa kou non pou al tire papa. Antre nan mitan yo, separe yo. Separe yo. Si nou wè yo kontinye ap pale, ou menm antanke jèn gason nan kay la, ti jèn jan w ye, pran manman w, sòti a manman w. Sòti a manman w, al chita yon kote a manman w, tann lè kolè a bese. Wa tounen nan kay la a manman w. Lè sa tout bagay ap fini. Ou ka pran manman w, w al nan yon ti restoran avè l. Oubyen w ka al chita sou yon plas piblik avè l. Sa pral depann de kote w ye a. Lè sa, lè kolè manman w bese, kolè papa w bese, lè sa tout bagay fini wi. Pa gen pale anpil ankò, pa gen goumen, pa gen anyen ankò. Mesye, nou dwe konn sa pou nou dwe konn sa pou nou fè. Jèn gason k ap viv a manman yo, a papa yo. Lè nou wè manman nou a papa nou nan goumen, pa al tire kou sou papa. Paske papa sa p ap janm bliye non kou sa ou ba li a. Kit li te fè mak, kit li pa t fè mak sou po l, li p ap janm bliye l. L ap di pitit gason l te ba l, te bat li. Wi, lè sa l gen rezon ou bat li vre. Wi ou bat li vre wi. Fèt atansyon mesye. Jèn gason k ap viv nan kay a manman nou a papa nou. Lè nou wè y ap goumen, pa al tire kou sou papa nou. Separe yo. Ni medam yo tou. Pa tire kou sou ni youn ni lòt, separe yo epi bat pou nou fè kolè yo bese. Separe yo, pran youn nan yo, sòti avè yo, epi lè kolè a bese, n a tounen nan kay la avè yo. Pa tire kou sou ni youn ni lòt. Ok, m p ap fè videyo a twò long, se mesaj sa m te vle fè pase. Ok, bye bye guys.